Sa nou wè a, se envansyon sa li menm, se Defranche Robot Assisted Surgery. Fò m di nou sa egziste sou le marché deja. Genyen moun ki abitye ak domèn sa, yo konnen gen Da Vinci Robot Assisted Surgery. Se yon wobo ki pèmèt ke chirijyen an kapab fè operasyon e l fè l mye lè l fin fèt, pasyan ap fè mwen de tan nan lopital paske l ap gentan geri, yo pa ouvè tankou fason konvansyonèl. Da Vinci, ki pa sa a, sa gen sou le marché ki pi popilè la, an jeneral li fè 4 ti twou anndan w. Donk, wobo a antre, li mete, ta kab ta bra l antre anndan, lè fini, li kab fè pi bon travay ke si se doktè, chirijyen ki t ap mete men l. Lè fini, li kab koupe w, li kapab koud ou, chirijyen kab gade klèman pi byen ke si te gen yon limyè ki te genyen, li wè l klèman an 3D, 3 dimansyon, 3 dimansyon, tout anndan moun nan byen kote y ap fè operasyon an. Pa m nan menm, ki diferans li genyen, se ke olye de 4 ensizyon li fè, li fè sèlman yon ti ensizyon, yon ti twou li fè anndan moun nan, lè fini, men lè l rive, li divize an 6 pati. E donk, sa vle di ke moun nan gen mwens bagay ki pou geri anndan l. E donk, l ap fè mwens tan toujou ke Da Vinci, ke lòt wobo ki popilè la. Anplis, sa k rele scalpel la, donk, Da Vinci gen itilize yon metallic scalpel, m ta kab di. Ban m di se yon bistouri, yon kouto, an n di yon kouto, se pa konsa yo rele l non, e ki metalik, men pa m nan li menm itilize yon liquid scalpel. Olye ke l metalik, se yon likid ki koupe moun nan. Sa vle di ke l koupe l tèlman fen, li pa domaje kò yo. E se tankou se laser, men alò, laser ki t ap koupe li, men likid la pi bon toujou ke laser la. Donk se li menm ke m itilize nan wobo sa. M ta pral, m te fè tout efò m pou m te devlope l an Ayiti. M pale avèk 2 lopital. E youn se, se ke yo pa t gen repons pozitif vrèman paske yo pa t kab konprann, bon, kisa, èske Ayiti bezwen sa vrèman? Se tankou nou pa kab malad, nou pa kab bezwen operasyon. Paske li pi bon e li pli ekonomik si w fè operasyon avèk sa ke si w fè operasyon konvansyonèl. E w ap fè mwens tan tou nan lopital. Men yo pa t kab konprann li konsa. Paske nou toujou panse ke se moun, se yon lòt peyi ki pou ta fè n kado, men si se nou menm ki fè l, kounye a pou n ta vann yo, yo p ap konprann sa. Donk, li te trè difisil, donk, ki fè ke m ap travay avèk yon lopital ki isit nan kote m ap viv la. Donk, avèk regrè ke m pa fè l Ayiti vrèman. Alò, m toujou poko vle antre danble vrèman, e sa fè mwen yon ti jan lan sou mouvman an. Men, paske pou travay an partnership avèk yon lopital isit, e n ap wè tèm yo an atandan pou nou wè kòman nou kapab antann nou. E se wobo ke mwen envante tou. E dènye sa m vle mwen prezante nou, m fè plis, bokou plis envansyon, men sa se yon limyè. Nou wè sa ki agoch la, oubyen sa ki anba a, se limyè LED li ye. E li gen 5 watt. E pa m nan, m rele l tèt gridap. E se li menm ki genyen 4.8 watt. Li gen mwens watt. Men li bokou pli klere ke pa LED a. LED a se youn nan limyè ki sanse se limyè ki pli efisyan ke ki genyen aktyèlman kounye a la. Men pa m nan bokou pli efisyan ke li menm. Donk sa se limyè pa m nan ki vin sou yon lòt fòm. Nou wè li trè, li pa konsome anpil elektrisite konparativman a LED. Li konsome mwens elektrisite ke LED. Answit, koulè a, li pli pwòch de koulè de solèy. Nou pa mete l an pwodiksyon paske, etan done ke pyès ki fè l yo twò chè, pa gon fason m kapab fè l pou m ta kab pwodui l, pou l ta sòti pi bon mache. E l ap twò chè si l sòti sou le mache. Donk, l ap sòti yon echèk tou. Se pou rezon sa nou pa avanse avèk li. Men l sòti tankou li sanse se yon kiryozite syantifik ke nou satisfè, nou wè ke nou kab fè li trè byen. Poukisa nou fè tout bagay sa yo, m pale nou tout bagay sa yo, se a yon pwen ke m bezwen rive. Avan nou ale nan 3 etap ke nou dwe fè pou nou mete Ayiti sou ray, pou Ayiti kòmanse take off, sòti nan twou kote l ye a, nou vle pataje ansanm sètèn enfòmasyon. E apati de la, n ap kapab konprann, n ap rive nan menm nivo pou n kapab konprann 3 etap yo. Li pa tèlman fasil pou nou esplike yon bagay avèk anpil moun de konesans divè, m ta kab di. Paske gen moun ki avanse plis nan lekòl, gen moun ki petèt avanse plis petèt nan ar, e gen moun ki plis anfòm nan syans. E donk, nou vle ansanm. Fason m itilize se yon bagay ke nou trè familye avè l, se yon chato do. Sa nou wè an nwa la, se yon chato do li ye, genyen l anpil an Ayiti. E nou ap reprezante yon peyi, se tankou yon chato do. Menm fonksyònman. Si nou obsève byen, nan chato do sa a, gon fason ke dlo a antre ladan l. Se dlo ki sot nan tòl la, ki antre nan tèt la, nan tèt chato dlo a. Kounye a, anba a, n ap wè yon tiyo ki anba a, se la anba chato dlo a, e ki sou kote, se la ke dlo a sòti. Donk, dlo a antre anlè a, dlo a sòti anba a. Pou nou konprann li byen, se ke dlo a, li vin de yon kote. An se ka, l sòti nan yon lapli. Men, li te kapab sòti tou nan yon pwi. Pwi a t ap bezwen yon ponp ki pou voye l anlè kote nou wè l la a. Answit, pou dlo a desann, pou l fè menm trajè a, pou l desann, pou l antre nan fè tiyo a, pou l antre nan kay la. Li te kab tou sòti de dlo ke kominote a genyen, e nan le tan pase, yo te konn rele l kamèp. M ta kab, kounye a, gon lòt non ke m pa sonje egzakteman, men nou konprann kamèp la. Li te kab sòti nan kamèp, kamèp bay dlo, lè gen dlo, kounye a, dlo a monte nan chato dlo a, dlo a rete. E kounye a, ofiyamezi ke w bezwen l, ou itilize l. Se premyè enfòmasyon mwen bezwen ba nou. Sa nou wè la, se menm chato do a ke m prezante yon lòt fason, ki pli klè a sa nou bezwen fè a. Nou wè, n ap reprezante chato do a, se sa ki an vè la. Se pati desen ki an vè la. Genyen pati ki an ble a ki anlè. Se kote dlo a antre nan tank lan, oubyen nan rezèvwa la. Sa k an wouj la, se kote dlo a sòti. Nan yon peyi, nou p ap pale de dlo, men n ap pale dajan. Kote lajan antre, lajan sòti. Menm jan nan chato do a, dlo antre e dlo sòti. Nan yon peyi, lajan antre, lajan sòti. Sa sèlman m bezwen mete plis anfaz ladan l, se ke dlo a gon kote l sòti. Nan ka nou wè ke l te sòti nan lapli, nan tèt kay yo, li ta kab sòti nan pwi, li kab sòti nan kamèp. Men nan yon peyi, dlo a ap toujou sòti. Toujou li gon dinamizm. An sòt ke pou gen dlo nan rezèvwa la, fò w asire w ke kantite dlo k ap antre a bokou, bokou siperyè a kantite dlo k ap sòti a. Paske kote dlo ap sòti a pa vrèman gon tapon k ap bouche l. Dlo a antre, l ap sòti. Donk, fason ke n kapab limite dlo k ap sòti a, se pa redui tib ki anba a, nan kote k ap sòti a. Sa a se yon enfòmasyon ke nou prale aksantye plis sou li menm, pli devan. Ok, m swete nou kòmanse konprann. Si nou wè imaj ki devan nou la a, nou wè antre a ki anwo, nou wè sòti a ki anba. Lefètke sa nou wè, nou wè sòti a pli gran ke antre a. Imajine w ap mete yon dlo nan yon rezèvwa, genyen mwens dlo ki antre, gen plis dlo k ap sòti, sa vle di ke rezèvwa sa k ap rive, li pa kapab plen. Fò l vid, prèske vid. Èske nou konprann sa? Sa ki enpòtan tou, se ke lè rezèvwa la vid, li reprezante yon peyi ki pòv. Lè rezèvwa la, li gen, li full, li plen, oubyen chato dlo a plen, nou di ke se yon peyi ki rich. Pa egzanp, pou nou avanse kounye a, rezèvwa sa nou wè ke li pa gen anpil dlo ladan l. Poukisa li pa gen anpil dlo? Se ke sòti a, kote dlo ap sòti a, li twò gwo konparativman ak kantite dlo k antre a. Donk, èske se yon rezèvwa ki plen? Li pa kapab plen paske gen twòp dlo k ap sòti ladan l. Rezilta, si n konpare l, fè analoji a, donk sa, piske li pa gen anpil dlo ladan l, nou di ke se yon peyi ki pòv. Dlo a reprezante lajan k ap antre ladan l. Anpil kòb antre nan peyi a oubyen pa gen anpil kòb ki antre nan peyi a, oubyen gen anpil kòb k ap sòti nan peyi a oubyen pa gen anpil kòb nan peyi a, lè peyi a sou ray, se nou menm ki detèmine sa, men sa nou vle pou peyi a. Imaj sa li menm, nou wè l diferan nan lòt la. Sa li menm, nou wè ke kantite gwosè antre a, li pli grann ke sòti a. Lè kote sòti nou wè l pi piti, sa k anba a. E piske gen anpil dlo k ap antre, pa gen anpil dlo k ap sòti, donk rezèvwa a gen chans li kenbe anpil dlo. Nou te di ke dlo a, li reprezante lajan k antre nan peyi a, l ap antre, lè fini, men pa gen anpil ki sòti, donk li fè ke gen anpil dlo ki nan rezèvwa la. Si pou nou wè, si nou konprann sa n ap di a, si m mande nou, èske l reprezante yon peyi rich oubyen yon peyi pòv? Li reprezante yon peyi rich, paske l gen anpil dlo. Sa fè l gen dlo, ankò yon fwa, pou n konprann li byen, paske li trè senp sa m ap di nou an, men fò n konprann li. Piske pa gen anpil dlo k sòti e gen anpil dlo k antre, donk se nòmal pou gen anpil dlo nan rezèvwa la. Nou sonje m te di nou ke dlo yo, dlo a reprezante lajan, donk m fè yon reprezantasyon konsa. Li ta ka fèt pi bèl, pi bagay ekstraòdinè, men n a padone mwen, paske bi m se pou nou konprann sa m ap di a. Nou wè antre sa a, li gon gwo antre, sa sou tèt li, anba nou wè gon ti sòti. Donk, piske gon gwo antre anlè, gon ti sòti anba, fè ke rezèvwa la, oubyen chato dlo a, sa n ta kòman n ta rele li a, li gen anpil lajan ladan l, paske plis lajan ap antre e pa gen anpil lajan k ap sòti, donk lajan yo akimile anndan, donk li pli, gen plis lajan. Kisa ki enpòtan ladan l? Se ke ki peyi li ye, se yon peyi pòv ou yon peyi rich? Se yon peyi rich li ye. Premye, lòt ti bagay m ap fè nou raple nou ankò, se ke pou peyi a rich oubyen l pòv, li depann de nou menm. Pou Ayiti rich oubyen l pòv, li pa depann de pèsonn lòt moun, li depann de nou menm ki Ayisyen k ap viv la. Li pa depann de peyi a menm, fizik la. Li depann nou menm k ap viv la. Se nou menm ki detèmine èske nou vle peyi nou rich oubyen peyi nou pòv. An dotre tèm, peyi a pòv aktyèlman, se pa paske gon kondanasyon ladan l, se paske nou te fèt pou n te pòv, nou menm nou kapab chanje l de pòv a yon peyi rich. Pou nou fè lajan antre nan yon peyi, se pa yon bagay ki fèt pa aza. Se pa ke gon moun ki di, oh, pa egzanp, nan ka Ayiti, monchè, ann voye kòb ann Ayiti pou n devlope Ayiti. Kòm si yon lòt peyi ta kab di sa. Ann di, pa egzanp, Kanada oubyen Lafrans ta di, oh, nou voye kòb pou n devlope Ayiti. Non. Se ou pou devlope tèt ou, se ou pou chèche estrateji pa w pou devlope tèt ou, pou kòb antre. Se sa k rele mete l sou ray la. Antre peyi a, ou Ou striktire l, ou di men sa m ap fè pou kòb antre. Ou di tou men sa m ap fè pou kòb pa sòti anpil. Paske nou wè, plis antre a pli gran, li pli benefik pou peyi a. Plis antre a sòti a pi piti, nou wè ke l pi bon pou peyi a, paske kòb p ap kouri sòti sòti konsa. Donk se nou menm ki pou mete peyi a nan pozisyon, lè sa rele mete l sou ray la, pou di monchè, n ap mete l sou ray. Donk nou, n ap fè l, men kòman n ap fè l, men kòman kòb ap antre. E fò m di nou tou, se yon bagay ki trè dinamik. Ou andwa te fè yon bagay nan tèl ane, kounye a w fè menm bagay la nan ane sa, l pa osi pwofitab ke jan l te ye a. Fò w ap chanje. Petèt ou bezwen chanje, petèt ou pa bezwen chanje. N ap pran kèk egzanp kòman moun kapab antre kòb nan yon peyi. Dirijan peyi yo kòman kapab antre, sa vle di mete l sou ray. Pou mete l sou ray, sa vle di kòb pral antre nan peyi a. Kòman pou n fè l? Gon fason ke yo te fè, pa egzanp, an Frans, dans le passé, nan epòk, un peu avant, nan epòk la kolonizasyon, lè se yo te itilize vòl, ap vòlè, pou yo te mete lajan nan peyi yo. Yo di yon mo ki pli bèl, yo di piratri. Men se yon piratri legal li te ye. Sa l te ye, lè bato ap sòti nan Karayib la, plen lò, gwo bato plen lò pral an Espay, kounye a Lafrans, e wa te konn sa, se yon bagay ki te legal li te ye, gon seri de bato ki rapid, ki ale, yo ale ak zam yo, kounye a, yo pran lò pote an Frans. De bato ki pral an Espay lan, se konsa yo konn al vòlè. Se yon fason, se pa t sèl fason te gen pou antre lajan, men sa se te youn nan fason te gen pou antre lajan, montre w kote, lesansyèl ou mete peyi yon fason pou l antre lajan. Genyen la kolonizasyon tou. E kolonizasyon, moun ki genyen, ki gen biznis, ki gen anpil anplwaye, y ap konprann sa m ap di a trè byen. Lè w gen anplwaye, sètèn fwa, si w pa fè pwofi, ou an dwa pa touche ou menm paske fò w peye anplwaye a. E donk, si ou gen yon pakèt anplwaye, ou ta gen 50 anplwaye, ou pa bezwen peye anplwaye sa, se pa de pwofi ou pral fè. Men ba yo pa konsa. E donk, men nan sistèm esklavajis la, ou pa peye esklav la. L ap travay fòse pou ou, travay tankou bèt, pi mal pase bèt. Paske, nou raple nou, nou konnen ke, pa egzanp, moun k ap viv Etazini konsa, e si w pran yon chyen, yo ta wè w maltrete chyen an, w ap sanble pran prizon, w ap pran prizon menm. Men, moun sa a kounye a pou di w konsa ke l te pran yon èt vivan pou l ta maltrete nou. Se ke nan tèt pa yo, nou te pi mal pase yon bèt. Men, yo fè n travay, fè n travay, fè n travay, paske se konsa pou yo te fè kòb yo menm. Se sa fè lè w wè Ayiti vin genyen, ranpòte viktwa sou Lafrans, nou kraze sistèm esklavajis la, se pa de bouch moun ki pa t long, paske anpil peyi pa dakò sa nou fè a. Nou, donk se kolonizasyon, lefèt ke yo pa t ap peye anplwaye, se sa k fè li te trè rantab pou yo, se yon fason pou yo te antre lajan nan peyi yo. Gen yon lòt fason pou moun antre lajan nan peyi pa nou, se tankou, se avèk le tourisme. Piske nou pral pale de touris apre, nan, nou, m p ap rete ladan twòp, men touris se yon bagay ki antre anpil lajan nan peyi. Lòt fason ki antre lajan nan peyi, lòt fason, se pa lekspòtasyon. Lè w ekspòte yon pwodui, m pral defini l apre paske se yon bagay ki trè enpòtan pou nou pale tou. Se lè w ekspòte yon pwodui, sa vle di ou fabrike pwodui a la, ou voye vann yon lòt kote, lòt kote a voye lajan pou ou, ou menm ou voye pwodui a pou li. Donk se yon fason tou pou voye, pou antre kòb nan peyi a. M ap itilize de lòt ankò. Pa egzanp, dyaspora a voye lajan nan peyi a, sa se yon fason pou antre kòb nan yon peyi. Pa egzanp, Ayiti li menm, ou wè l ap siviv la, an grann pati gen dyaspora ki kontribye nan sa, ki fè wè l gon ti kòb toujou ladan l. Paske yo voye rantre kòb. Yon lòt teknik ankò ki genyen, pa egzanp, Kiba fè l. Ou wè Kiba se yon peyi ki gen anbargo, e ki te gen anbargo, e teknik li te itilize, se youn nan teknik li itilize pou l antre, pou l fè yon antre, se ou wè l gen anpil doktè, bon doktè, donk li fè aranjman avèk kèk lòt gouvènman, voye doktè sa yo nan peyi a, donk li gon kab gon antre. Donk, se fò entèlijan pou kab met peyi a sou ray. Se pa yon bagay ki o aza. Ou di, monchè, m ap mete peyi sou ray, oubyen m vin dirije, ou pa konn kòman ou pral mete antre lajan nan peyi a. Menm jan lè w mete peyi a sou ray, ou kontwole kòman antre a ap ye, ou prepare w pou gen anpil antre. Lè w met peyi a sou ray tou, fò w kontwole kòman kòb la ap sòti. Se pa ke kòb ap sòti konsa, ou pa konn kòman kòb la ap sòti. Se ou pou gen kontwòl li, paske peyi a sou ray. Nou wè pati wouj la, ki nan desen sa a, se ki kote kòb la sòti. Youn nan fason kòb sòti nan lavi pratik, se, pa egzanp, si w gen yon dèt pou peye. Peyi a gen yon dèt, donk, fò w peye dèt la yon lòt peyi, donk kòb la sòti. Yon lòt fason tou, se pa enpòtasyon. Enpòtasyon an, ban m fè yon ti defini l pou nou, m konnen nou kab konprann li, konnen li, se lè ou genyen kòb la, ou gon pwodui ou pa gen nan peyi w, ou oblije achte l de leksteryè. Donk, ann sipoze diri ameriken k ap antre nan peyi nou, nou bay ameriken kòb, kòb nou sòti l al Etazini, diri Etazini vin nan peyi nou, donk nou menm diri pa l la vini, donk l antre, men nou menm nou bay kòb, donk kòb nou sòti. Sa nou konprann nan sa? Anvan m avanse nan lòt slide la. Nou wè ke lè kòb sa sòti la, pa egzanp, ann pran ka Etazini an, ki vann nou diri, lè pou li menm li antre kòb, se kòb ki pou sòti on lòt kote. Sa se yon estrateji ki genyen. Pa egzanp, sa m vle di a, si pa egzanp Ayiti, olye ke l achte diri nan men Etazini, li ta di monchè, m p ap achte diri nan men w non, paske mwen m ap pwodui diri pa m. Sa k ap pase ak Etazini avèk diri pa l la? Mache l te gen pou l vann nan Ayiti a, mache sa bloke. Li pa kab vann diri sa ankò, bati ap li gen dwa ret nan men l. Oubyen fò l ta chèche yon lòt mache. Ayiti menm kounye a, li di, monchè, m p ap pran diri w la ankò. Lefèt ke Ayiti di l p ap pran diri ankò, li pa nan avantaj Etazini. Etazini, avantaj li, se pou Ayiti pa ta genyen pwodiksyon diri pou l kapab vann diri pa l la. Donk, fason sa a, lajan ap sot Ayiti, li pa bon pou Ayiti paske lajan ap soti, men li bon pou Etazini paske lajan ap antre. Se sa k fè, yon peyi pa gen enterè wè lòt la kòmsi pou l ta, ou panse l pral devlope w ak kòb li. Èske n panse ke, pa egzanp, Etazini t ap di konsa ke, non, monchè, m renmen Ayisyen yo tèlman, ban m ede yo devlope diri lakay yo. Se pa yon kesyon de ni l renmen w, ni l pa renmen w, li pa kab fè sa pou ou, paske l pa nan enterè l. Paske lè l fin fè l pou ou, se li p ap bon pou li. Ann pran egzanp, pa egzanp, Sendomeng. Ban m asime ke Sendomeng ta vann nou siman, siman pou konstriksyon. Men sa m ap di a, m pa vrèman konfime l. Èske Sendomeng vann nou siman oubyen l pa vann nou siman? M pa verifye sa, men se yon egzanp m ap pran. Si Sendomeng ap vann nou siman, li pa t ap gen enterè wè ke nou menm nou di, bon, monchè, nou pa bezwen siman de Sendomeng ankò, nou pral fè, nou pral pwodui siman ann Ayiti pou tout pèp Ayiti a. E sa Sendomeng pral fè ak siman pa l la? Li p ap bon pou li. Paske lè li gen siman, li vann nou, kòb nou ale Sendomeng. Sa vle di kòb la ale pou li antre Sendomeng, donk li pral ranpli rezèvwa pa Sendomeng. L ap retire dlo nan pa nou, l ap retire kòb nan nou menm, men pou Sendomeng li bon, pou Ayiti li pa bon. Paske kòb sòti nan nou menm, men pou Sendomeng kòb ap antre. Sa vle di ke si Sendomeng, sa pa vle di yo fè l non. Se yon egzanp m ap pran tou. Si pa egzanp Sendomeng ta mete kèk nèg pou kraze lari a, kraze siman nou yo, kraze bilding nou yo. Sa, kisa k ap bon? Èske l ap bon pou Sendomeng oubyen l ap bon pou Sendomeng si l ta fè sa? Wi, l ap bon pou li. Paske l ap ka vann plis kòb, plis siman a Ayiti, Ayiti ap oblije achte plis siman de Sendomeng, piske se Sendomeng ki ba n siman. Se konsèp la m vle nou konprann. Ok. Gon bagay ki trè enpòtan nan sa. E nou bezwen konprann li anpil. Lè nou wè gen anpil dlo ki nan tank lan. E nan imaj sa, nou konnen ap gen anpil dlo, paske gen anpil antre, ou wè li ble, ble a pi gwo ke wouj la ki pi piti. Sa vle di ke sòti a, li pa anpil, men gen anpil antre. Donk gen anpil dlo. Monè pa nou an gen anpil valè tou lè se konsa. Donk le contraire est aussi vrai. Lè pa genyen anpil dlo nan tank lan, monè nou vin pèdi valè tou. Moun k ap viv Ayiti konprann sa trè byen. L ap konprann sa trè byen. Si n sonje, si n te genyen 100 goud an 2005, an 2019 la, ou gen 100 goud, w ap wè se 200 goud li ye. Sa w te kab fè ak 100 goud an 2005, w ap wè kounye a, an 2019 la, ou prèske pa kab fè anyen avè l. Lontan, lè m te timoun, timoun te konn mande, fè m kado 10 kòb. Kounye a, m al Ayiti, moun ap di m fè m kado 10 goud. Sa vle di, sa m te kab fè a 10 kòb la, lontan, kounye a 10 goud la, se sa l kab fè. Se ki fè sa fè sa, se paske tank pa nou an, lefèt ke l desann, li pa gen dlo ladan l, kounye a monè nou an desann tou. Moun ki ap viv Ayiti, pa egzanp, sa se yon lòt katastwòf ankò, wi. W ap touche an goud, pa egzanp, si w afème yon kay, anpil kay se an dola w achte l, ou afème l. Moun nan di w, m afème l pou tan dola. Ban m mete yon pri. Ban m di, moun nan di w l afème yon kay pou 2000 dola ameriken. Men, ou fin peye 2000 dola an goud la, lè w fè chanjman an, ou fè echanj lan, ou ba l kòb la. Si w te fè sa an 2005, si kounye a, an 2019 la, ou gen menm kay la ki te 2000 dola, lè w chanje kòb la la kounye a, se yon pakèt, pakèt goud ou bezwen genyen pou gen menm kay sa a menm 2000 dola. Gen moun ki ann Ayiti, m pale avèk yo, ki panse ke si nou te touche an dola, nou te rezoud pwoblèm sa a. Se pa vre. Paske pwoblèm nan pa nan kòb dola a, li nan tank ke nou genyen ki pa genyen kòb. Se sa fè m bezwen nou konprann li byen. Si l te gen kòb, li t ap diferan. Se tankou pou m pli klè, ann sipoze mwen touche an goud, m pral achte yon pòm. M gen 500 goud, m pral achte yon pòm. M pa konn si pòm vann 500 goud. Se yon nimewo m bay. Si pa egzanp, mwen te ap achte menm pòm sa an 2005, petèt m ta pral achte l a 50 goud. Kounye a m bezwen 500 goud pou m achte l. Se ankò nimewo m mete konsa, se pa bagay ki konkrè mwen di. Donk, si n fè yon lojik, si m te touche an dola, donk m pa t ap gen pwoblèm paske pòm nan li menm se 1 dola l vann. Ann sipoze an 2005 se 1 dola l te vann, an 2019 se menm 1 dola l vann. Donk, si m te touche an dola, m t ap fè ke ba 1 dola m t ap achte l, se pa konsa l ye. Si ou te touche an dola, pòm ki 1 dola sa kounye a, ki te an 2005 la, ki te 1 dola, kounye a petèt li ta kab 6, 7, 8, 9, 10 dola. Yo t ap monte l tou. Donk, olye yo monte l, donk nou p ap antre nan detay sa, m pa vle nou konfi ladan l. Donk, sa pou n konprann, se ke depi peyi w gen lajan k antre ladan l, lajan rete, monè w genyen an, kòb ou genyen an, li gen valè. Se sa pou nou konprann. E sa k pli enpòtan ankò ladan l, lefèt ke kòb la, kòb ou a gen valè, depi ou menm, kòb la antre, menm si w pa benefisye dirèkteman, ou toujou benefisye. Nou sonje m te pale n de Estime nan youn nan videyo ke m prezante a, kote lè l fè bisantnè la, li bèl, anpil touris ap antre, mesye opozisyon yo fè konnen ke, oh, pèp la, bagay sa pa pou ou, ou pa benefisye de sa, poukisa Estime ap fè tout bèl grandyozite, gran bagay grandyoz sa yo, pou ki rezon? Li bon pou yo tou, men yo pa konprann sa. Paske depi touris antre nan peyi a, menm lè w pa wè on grenn touris, men kòb antre nan peyi a, lè w gen 100 goud, piske gen anpil kòb ki antre nan peyi a, 100 goud ou a gen valè, ou ka fè plis bagay ladan. De menm tou, lè w wè dyaspora voye kòb an Ayiti, menm si ou menm ou pa janm resevwa okenn kòb de dyaspora, lefèt ke gon kòb ki antre nan peyi a, plis kòb ap antre nan peyi a, li fè ke monè pa w la pa tèlman devalye tou. Li t ap pi devalye toujou. Donk sa se yon konsèp ki trè enpòtan pou nou konprann. E si yon moun kapab esplike sa m ap di la yo bokou mye, you're welcome to do that. Fè yon lòt prezantasyon, esplike l yon lòt fason ke plis moun kab konprann. Paske se fason mwen m chèche pou m esplike nou li, e gen anpil bagay ki kab etranj, n ap wè yon pakèt erè ki genyen nan peyi a ke nou pa t ap komèt yo si n konprann detay sa yo. Ti desen ble, vè, wouj sa nou wè l tèlman, m pèdi anpil tan ladan l, paske m vle n konprann tout fasèt yo. E moun ki konprann rapid, m konnen sa ap nwi nou paske m twò lan, m ap repete bagay yo. M konn poukisa m ap fè l, paske nou gen anpil lakin nou andwa pa santi sa, e peyi a pa devlope, se paske gen yon pakèt bagay nou pa konprann, e menm lè nou pa konprann, youn andwa konprann li, lòt la konprann yon lòt fason, youn ap kraze lòt. Se sa fè m pran tan avèk nou. Sa k enpòtan, kòm pou rekapitilasyon nan pati sa a, se pa pa aza ke tank lan ap gen dlo. Se nou menm ki pou di, men sa n ap fè pou kòb antre nan peyi a. Answit, pou kòb antre, nou gen enterè pou nou mete peyi a nan yon pozisyon kote pou kòb la antre. Lè, pa egzanp, tou, sòti a, se nou menm ki pou kontwole sòti peyi a. Paske si nou ouvè vàn nan pou yon pakèt dlo sòti oubyen yon pakèt lajan sòti, rezèv la p ap gen anpil kòb, l ap rale. Answit, sa pou n konprann, lè tou nou menm nou ouvè vàn nou pou anpil dlo sòti, se avantaj yon lòt peyi li ye. Se sa k fè yon lòt peyi, li kontan, li nan enterè l lè ou menm ou p ap regle anyen nan peyi pa w. Si w gen yon kriz, ou prèske mouri, y ap vin ede w, ba w ti kiyè pou siviv, answit pou yo kontinye. M p ap di toupizi, paske se pa kesyon de toupizi, ni renmen w, ni pa renmen w, se yon kesyon de sauve qui peut. Depi w kapab, se degaje w. E se ou menm ki pou degaje w pou fè, pou retire peyi w kote li ye a. Se nan men nou menm Ayisyen li ye.